Dat sa moun sa yo poko soti toujou. M pale w. Wap tande fò m gentan bay bagay sa. Kot Ana jwenn nèg sa? Wi se sa. Oh ah. Se pa ou fè tankou ou pa wè nèg la. Sa nèg la genyen? Ou pa ka pale konsa. Bay nèg la genyen. Ah. Mwen m pa fè nèg sa konfyans non. Si l fè chwa l. Se ke l gentan konn kiyès li gen pou li. Ah, mwen m pa renmen nèg sa. Nèg sa sanble a vòlè, vòlè nan palè l sanble avè l wi. Wè gwosè vant li. Ah, m pa, m pa. Ah, e sa. Pa kale je nou. Antouka. Fè vit, fè vit, fè vit. Fè vit. Moun yo deja anba la ap tann nou. Ou konprann? Anba. Bon. Bon, ah! Bon, la fami, m panse ke nou vin la, m pa ko fin pale avèk nou, non. Etan done ke lè a rive, n ap travèse nan lye kote n ap fè aktivite yo, epi kòm nou di n ap dòmi ansanm avèk nou, Wi. n ap pale, n ap pale plis. N ap pale lannuit la? Wi, n ap gen tout sware a devan nou pou n pale. Mezanmi, Ana, ou gen bèl fanmi, wi. Men, Ah, m sezi, wi. Kòman yo rele ankò a, kouzen? Kouzen Don. Kouzen Don. E kouzin. Kouzin Rose. Kouzin Rose, matant Mani. Matant Mani. M kontan wè nou, m kontan wè nou. On bèl fanmi. Mwen m pa janm konnen si Ana te gen fanmi. Wi, wi. Ay, misye! Tou ladan. Ou pa bon m met on grenn kon grenn ki gen tou. A gade nan tou blòk la. Anndan. M pa al kite mwen, m pa al kite m. Wi kouzen, ou t ap pale avè m wi. Paske ou konnen. M felisite nou. Mèsi. Ou konnen se de jèn nou ye. Wi, wi. Paske fò m pwodige nou konsèy salitè ki ap bon e pou ou e pou ou. Wi, kouzen. E paske ou wè jan nou ba ou l, se yon biblo nou ba ou. On ti inosan, wi. Non, nou poko, nou poko. On ti inosan. E li poko nan anyen. Nou prete l. Premye menaj li, premye moun li pral an afè avè l. Donk, fè yon jan pou jere l. Ou pa pale a kouzen. Nou poko nan anyen. Ou pa pale a kouzen. Kouzen. Sa gen yon bagay? Non, ban m di w yon bagay. Mwen avèk Ana, nou alèz. Li te gentan di m menaj li te gen deja. Ah non, bagay sa e bagay depi sou antikite, monchè. Ah, monchè. Sa lòt bagay, wi. Wi, ah, bagay, bagay pase lontan. Mwen avèk Nazwèl pa gen sekrè. Non, sa pa byen pale. Non, bagay pase lontan. Non, sa e bagay byen lontan. Non, sa e bagay lontan. Bagay lontan. Mwen, m konn kisa m felisite nan fanmi an. Malgre tou, malgre jan sitiyasyon la grave a ye, se yon bon timoun li ye. Wi.